Snyder, m pa konn si w ap nan sware a, m ta byen renmen rankontre w kanmenm. Paske, kòman m te ka di sa, ou gen vibe, ou konpòte, ou konn kòman pou konpòte w avèk valè dòm ou. Felisitasyon, men m panse m ap kontinye chemen an toujou. Bon bagay, Schneider, ou pa gen w ap ajoute? Ban m ajoute yon bagay avan m ale. Antouka, mwen vrèman felisite w madam. E m panse c'est la valeur qui connaît la valeur et qui met en valeur une valeur. Sa vle di, à ma première vue, jan m te di l talè a, ou se yon moun ki trè dwe. Ou se yon moun ki trè dwe, non sèlman nan langaj ou epi konpòtman w. Paske menm jan Labib di l, au début c'était la parole, la parole était avec Dieu et la parole avec Dieu. Sa vle di, tout sa n ap fè yo, se atravè lapawòl nou fè yo. M si e sèten, nan chak grenn pawòl nou di, anndan pawòl nou an, gon pouvwa l pral egzòte, gon pouvwa l pral degaje, gon kapasite k ap degaje. E sè byen malere, m kontan e m santi m ere, m fyè paske m te pami nou. Paske fò m te yon manm pami nou. E jan m te di l talè a, fòk se yon nèg, fòk se yon moun ki pou te ganyan. Oke? Men m pa kòmsi, mwen emi tou, paske m pa fè pati ganyan e m t ap plis emi tou si m te ganye. Mèsi pou love la. E mwen renmen sa, e m vrèman felisite DG a. M panse ke si Dieu nous prête la vie, n ap kwaze kanmenm. Yes. Ok. M ta byen renmen sa. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, Flannè. Bon bagay. Yeah. Yeah. Anpil love. Dezyèm moun ki prale. Woy. Gon moun talè a t sot di ba yo myèl, nan etap sa m ye la, e pa myèl sèlman l myèl. Gen moun tou ki di show a twò long, twòp pale, men yo pa ka konprann ke e pa literati la ta dwe fèt vrèman non, guys. Men pou lòt moun yo, li ka son jwèt oubyen li ka dwòl, men pou mwen, li siyifi anpil bagay. Azor, ou di ou fèt an mwa d'oktòb. Èske w date avèk, èske w sòti avèk yon moun ki fèt menm mwa avè w deja? Jamè? Jamè. Se pou la premyè fwa sa pral rive. Wow! Mwen. Oh là là! Nene, Nene, poz mizikal. M poko. Poz e pale nou de ekip. Met ekip. Ah! Nene met ekip! M pa t prepare pou sa, men ban m jere l, m ap jere sa byen rapid. M ap jere sa byen rapid, m ap jere sa byen rapid, byen rapid, byen rapid, byen rapid, byen rapid, malgre m pa t prepare sistèm son an pou sa. E n ap jere sa byen rapid. Pam padam padam padam. Poz mizikal. 3 flannè rete sou ekran. Swan, mete w mete w pi dwat pou nou. 3 flannè sou ekran e pral gen youn ki pral tonbe, ap rete 2. E byen rapid. Mezanmi m pa t prepare pou son an non. Ann ale e n ap kontinye toujou. Bagay la pa vle moute sou miksè a paske m pa t pare pou li. Yeah. Pa gen pwoblèm non. Ooh Nene pwoblèm. Enben, depi se pwoblèm, kite pwoblèm antre. Se konsa li ye. Oh my God. Antouka, Ti Shabba fòm ekip. 14 fevriye mezanmi nou gon grenn randevou, grenn randevou an se nan Ramada Hotel kote Nènè Pozitif ap prezante nou Men cho ki cho kap fete twazyèm anivèsèl, nap gen ekip, nap genyen kòm host pwogram sa Jojo epi nap genyen DJ Lovamix. Mezanmi kote map pale la al achte tikè nou. Monte sou Eventbrite, Eventbrite nap tann nou al pran tikè nou, moun ki fanatik men cho ki cho, moun fanatik ekip al pran tikè nou paske fèt la pral bèl anndan Ramada. Nou pral abiye bèl, mete ti kò nou bèl, fè ti kò nou fre, vini good looking paske bal sa depi yo di w Ramada Hotel se soulye a lasèt, bèl talon, bèl jup, bèl wòb, bèl bagay. Nap tann tout moun. Men cho ki cho kap fete, se pa yon rans, se pa yon jwèt. Ayy! Ekip li ye tonton! Pour célébrer grandiosement le troisième anniversaire de Men Cho Ki Cho de Nènè Positif, vendredi 14 février 2025, à partir de 9 heures du soir. Se 14 fevriye, fèt Sen Valanten! Depi 9 è fè peng, medam yo sou brezeng yo, mesye yo byen klere, tout moun sou konpa. A wi! Vin danse, vin damou, se okazyon tou pou vin chache moun pa w la! Animasyon ak chalè sware a, se DJ Love Mix. Pou w gen aksè ak bèl sware sa, w ap peye sèlman 40 dola. Pou VIP, 100 dola. And VIP on stage, 150 dola. Vandredi 14 fevriye 2025, ekip 9 è du soir, troisième anniversaire de Men Cho Ki Cho de Nènè Positif, au 19 201 Collins Avenue, Sunny Beach, Florida, 331 60. Infoline 912 996 85 01. Achte tikè w online depi kounya sou eventbrite.com. This night will be hosted by Jojo. Enjoy! Yes! Oh, pwoblèm pap fini non. Kounye a, w ap elimine youn pou nou. Mezanmi, Azò, ou reveye w twò ta. Azò, kòman w fè reveye w twò ta konsa nan show a? Kote w te ye? Dat sa a. Mezanmi o. Ok. M te vle, m te vle vin. Kòman? M te vle vin sou kè w lontan wi, men e, m te vle vin sou kè w lontan wi, men m t ap chèche wè kòmsi nan dòmi si nou te ka rankontre, bon. Bondye fè nou vin rankontre la a. Ok? N ap fè tout bon bagay yo la a. Tout sa ke nou te gen kòmsi, ou wè, ou wè nan laj mwen, m poko janm jwenn yon bagay konsa tankou nan zanmi, kòmsi mennaj. Yon moun ki fèt menm ane avè m, menm mwa avè m. M t ap priye Bondye, bon, m pa konnen si nou fèt menm jou tou. Aprè, na konnen, ok. Yeah. Si se mwen li ye, si se mwen li ye. Nene fon ti, fon ti, fon ti sekwe kò non nan istwa a. Mwen menm? Wi. Ok, banm m ap fon ti deplase, m ap fon ti deplase, lè w fin retire premye a, m a tounen. Nene oh! Ann ale cheri, n ap retire youn nan 3 mesye yo. Yes, n ap retire youn nan 3 mesye yo. Ann ale. Ok, banm ale konsa. Swan, kòman m te ka di sa? Gen anpil bagay ke w di la ki fè ke mwen wè tèt mwen nan ou. E èske m ka di on relasyon avèk tèt pa m ankò ap mache? Piske gen anpil, m p ap jis, m p ap pale de Ann tapote live la, nou fè l rive 300 k like. N ale. Pèsonalite. M ap pale de jan ou prezante tèt ou. Se absoliman, e kòmsi mwen wè m nan ou. Non, n ap kenbe Swan avèk Team Love. N ap kenbe Swan avèk Team Love. Azò cheri, ou reveye w twò ta. E Azò, s on plezi. Waw. Nènè ou gen rezon oh wap lagel atè vre? Oh gad rete apa di si map lagel atè vre. Apa di si map lagel atè vre ki zen sa se mwen ki voyel ale? Humm ann ale non, kisa w vle la kounya? Oh se mwen ki voyel ale? Apa di se mwen kap lagel atè? Nou pap vin, nou pap vin di twòp, twòp, twòp bagay non la. Aprè sa, menm nou menm pral di, a fanm sa twò brit. Gad kòman lap pale a mesye, gad kòman lap voye yo ale. Menm nou menm nan ankò k pral di sa. Menm nou menm nan ankò. Kite l te parèt la, li tap sèlman te, Nènè voye sa ale, voye sa ale, voye sa, voye sa ale. Menm nou menm ki tap parèt anba live la, tap vin di, ok Nènè gad kijan fi sa brit, bagay non. Nou tout ta pral di sa. Lap voye nèg yo ale avèk tout sajès li twò long. Bon nou menm sa nou vle menm? Sa nou vle? Sa nou vle pèp ayisyen sa nou vle? Sa nou vle menm? Yo di viv Swan, Swan. Sa nou vle? Yo di viv Swan. Ok, bon bagay. Kounye a, e rete 2. Rete 2 bèl flannè sou ekran an. W ap elimine youn pou nou. Sanm pa di anyen ankò? Nou rive nan faz eliminasyon wi la. Swan gen yon kesyon. Yeah, ou kapab, ou kapab, Swan gen yon kesyon. Sorry, sorry about that, cause sou app TikTok la, mwen, sa se non pam mwen itilize, men, but mwen rele Wisnel Ducasse, Ducasse. Ni, ni non sa tou. NGDG, sa se non yo te konn banm lekòl, men non pam se Nerlande Verdieu. Ok, sa se non daddy mwen te ban mwen. Depi mwen nan vant li chwazi non sa. Swan Prince, Prince Swan. But sou teren mwen, mwen itilize Swan. Pafwa m mete Prince tou. Men mwen pote non papa m, li te rele Wisly, li rele m Wisnel. Antouka. Ok, bon bagay. Yeah. Ann tapote live la tout moun. Ann tapote. Èske gen yon fi ki pral nan fèt la, ki vle m fè show a konsa pou li? M vle pran yon dènye fi. Yon fi ki pral nan fèt la, ki ta vle m fè 7 gason moute la, epi pou l fè chwa moun li vle pou l al nan fèt la, voye request yon fi ki vle sa. Yon fi ki vle sa aprè Nèland, yon fi ki vle sa, ann avanse. Wi, Nèland, e nan 2 mesye sa yo, se youn w ap oblije chwazi pou w al date 14 fevriye. Èske m ka poze yon dènye kesyon? Oubyen, wi, èske m ka poze yon dènye? Ou vle yon dènye kesyon, pa gen pwoblèm, ann ale. Sèlman pa fè l twò long pou nou gade. Non, li pa fè l twò long. Yeah. Swan, èske w konn danse? Ayisyen, ki dans, ki dans? Oh, e ki pou nou pral danse, Swan? Bon, mwen poko fè sa. Mwen poko fè sa tankou ale nan pwogram, san bagay. Mwen poko si tèlman. Men, m pa mal. Depi m di m ka akonpanye w, m kwè nan tèt mwen m ka akonpanye w. Men mwen menm m poko ale nan lye sa yo. Bon, fè m fè w danse la non, Swan. Petèt. Se pou madanm mwen m ap danse, pa gen pwoblèm, l ap asèpte kanmenm. Si m pa konn danse ou pa. Team Love ou konn danse? Wi, m kapab di wi, paske depi a laj de 7 an, manman m ap mennen m nan bal, al vizite de seri de bagay, bon, anfèt, m kapab di m konn danse. Se pa premye fwa m ap patisipe nan bal. Manman w la toujou? Yes, manman m la, that's okay. Ou se premye pitit? Non, m se dezyèm pitit. Oh, twòp kesyon. Ok. Nou pa gen kesyon pou mwen? Anfèt, m pa gen kesyon pou ou. M panse ke si se mwen chwazi, kesyon m nan apa. Men si se pa mwen chwazi, ok. Sa, se yon lòt pè de manch. Oh. Non, poze li kounye a. Non, non. Sa aprè. Aprè desizyon an, mwen menm mwen pral di sa m anvi di yo. Tapote live la tout moun. Tapote live la, frape dwèt sou ekran nou, tapote live la le pèp. Tapote live la, nou pa tapote l, ann tapote l. Ann ale. Ann tapote live la. Si gon lòt fi ki vle m fè show a pou li. Menm jan avèk Nerlande. Jan Nerlande ap pase la, vle m fè show a konsa pou m met 7 gason sou ekran. Epi, ann ale. E, deja 10 è 24, e yon moun ki vle fè l, ou ka monte epi m ap pran randevou avè w demen pou li. Ya. Medam ki vle monte yo, ann avanse. Samdi l pral fèt fas a fas. M ap gen plizyè medam avè m pou sa. Si ou menm ou fòt la la ou Florida, ou ta vle vini nan sa m ap fè samdi an, e yon fi ki ta vle vini pandan Nerlande ap panse l pral fè chwa a. E si gen yon fi ki ta vle vini tou, kèk gason tou ki ta vle vini e nan sa m ap fè e samdi an, samdi demen an, samdi 8, m gen youn m ap fè. E m ap fè yon show konsa kote moun ap vin chache moun pou nan date. E si toutfwa ou vle vini, kontakte m epi n ap jere sa paske adrès la p ap piblik. Ok, si w ta vle vini, fè m konnen epi nou jere sa. Ann ale Nerlande, moman an rive. 1900 moun branche, ann avanse. Kontinye tapote le pèp, ann fè l rive 50 K like. Ann ale. 200, 250 K, ann ale. Wi. Swan, di m yon bagay kounye an ke w ap fin di m 14 fevriye. Kòman kesyon an? Kòmanse di m on pawòl kounye an ke w ap fin di m 14 fevriye. Oh man. Love you, je t'aime. Mwen renmen w. M pap janm sispann di m, sispann pa di mwen renmen w, je t'aime, love you. Bon, se sèl sa m te kapab di pou le moman, paske pou mwen menm, se tout yon oseyan koze m gen pou m ta di w, men m kwè n ap gen ase de tan. Team Love. Ok, anfèt, m kapab di ke premye mo, se apresyasyon, eskize m, m pa t sijè oparavan. Dezyèm bagay m kapab di ke 14 fevriye, m swete ke pou pi bèl ke jan w ye a, e pou m kapab kole sou ou. Anfèt, mo m ta renmen di w la, se anndan bal la, pandan m ap danse avè w, pou m ap kole bouch mwen nan zòrèy w, pou m ap di w sa m resanti de ou. M pa ka di je t'aime kounye a, m pako konnen w, m pa ka di je t'aime. Mwen ka di m apresye langaj ou, fason w pale. E answit, se selon konvèsasyon nou ki va rete sa m ap anvi di yo, ki va soti nan fon kè m. Mezanmi. Yes! E ann ale, ann ale kounye a se ou menm kounye a, bon se moun yo, e moun yo, se tou de nèg yo gen moun anba live la. Tou de nèg yo gen moun, gen moun ki pou team, gen moun ki pou Swang, sa vle di kounye a se ou chwa final la, se ou. Mezanmi! He he! M poko janm sezi konsa. Nene! Gad Nene fè kòmsi l pa tande m. Mwen menm? E de pitit gason m wi. M pa konn anyen non. Bon moun yo di show a twò long. N ap kite moun yo fè show a pou mwen? E moun k ap swiv show a sou Facebook, sou Zoom nan, sou YouTube, m pral lage link Zoom nan anba live la, men fòk gon moun ki moute rapid vit pou pran host lan paske m pral okipe, lè m retounen m a pran l ankò. E moun Zoom yo, degaje pare nou pou nou pran link lan yon ti jan byen rapid. M pral bezwen kèk moun nan Zoom nan pou pran host la. Paske m pral lage l rapid vit anba Facebook la avèk YouTube la. Yes, e moman an se moman pa w. Mezanmi wo. Sa avè w m ap travay epi m ap resevwa 2 pitit gason m yo gen 2 bèl flannè avè w la pou sou ekran kiyès w ap chwazi nan yo 2 a pou date 14 fevriye Ramada Hotel Miami. Swan, ki mwa w fèt? Oh, mwen fèt 19 septanm. An septanm, comme ma fille. Team Love, kilè w fèt? M fèt 27 oktòb. Wi, Nene, èske m ka voye repons lan pou ou sèlman? Mwen menm? Non. Ooh, pwoblèm. M t ap fè 1900 moun sa yo mal sou TikTok la. M t ap fè 200 moun sa yo mal sou YouTube la. M t ap fè 106 moun sa yo mal sou Facebook la. An total, ou gen 2300 moun ki ap gade w. Gade, m rive nan pwen m ap tranble wi, Nene. E vre? Tranble w ap tranble? Gade yon pwoblèm. Good job, ti mesye. Depi nou ka mesye, good job. Good job, mesye. E good job, mesye. Good job. E konsa m renmen show a menm. Lè nou rive nan kote pozisyon pou nou ke nou pa ka konn sa n ap fè. Yeah. Yeah. Mezanmi oh. Link lan disponib anba live la sou Facebook. Moun Zoom yo, youn nan nou moute pran host la mwen. Tim, èske w twouve w sanble avè m? Yes, paske pou mwen menm, mwen sanble mwen ale ansanm avè w, paske mwen se trè de 2 moun ki pral viv ansanm. Pou mwen menm. Gade yon pwoblèm. Mezanmi! Kòman w te di w te rele kòmansman show a? Mwen menm, Ricardo. Ah Nene. Nene, an se mwen k pwoblèm nan kounya. Ok. Kounya se Nene k pwoblèm. Non, pa di, wè m te di, ok, m ap vini, m ap chwazi yon moun, tikè VIP. Ebyen vann mwen 2 tikè pou mwen menm avèk Team Love. Vann ou 2 tikè pou ou menm ansanm avèk Team Love. Ok. E Swang? Ou tèlman sanble avèm anfen. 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 Men gon bagay ki di, bon, malgre yo di tout moun ki sanble dwe melanje, m pa gen mo. M pa gen mo. Wè moun ki pral kriye nan kòmantè la la, m ap kriye avè yo. E m ta byen, m ta byen, m ta byen renmen wè w nan, nan, nan. Joe, m ap voye wòs la pou ou. Kenbe l pou mwen paske, e, yeah. Mèsi. Yeah. Bon bagay Swang, m pa konnen si w gon lòt bagay w ap ajoute, li pral, li pral. No, that's okay. C'est un plaisir. Li pral, li pral rankontre Team Love 14 février. That's good. Bon bagay frè m, kenbe la. Rèd rèd. Ok. Antouka, pa gen pwoblèm. Ou gen 2 tikè ke ou mande m pou ou menm ansanm avèk Team Love pou n al rankontre 14 fevriye Ramada Hotel, Miami. Pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm.